RTJ, Radio Télé Jacques. Pastè Bataille ki mouri lannuit yè swa pou louvri maten an. Plis detay avèk pastè Saint Pierre. N ap di bonjou e byenvini sou Caraïbes FM. Bonjour Guerrier Dieuseul, bonjour Johnny, et bonjour à toute équipe là, à tous les auditeurs et auditrices de la radio télé Caraïbes. Wi. Nouvèl la konfime, pastè Joseph Gérald Bataille mouri. Ba nou yon ti detay, sa k pase, ki sa ki rive egzakteman? Bon, yè, pastè Bataille, kòm toujou, li te legliz li, li t ap preche. E o kou de prèch la, li te santi yon malèz ki te, se sik li ki te monte, malèz la se la li te sòti, epi bon, yo stabilize l. Dayè li menm ankò aprè l mete yon videyo pou l eksplike sa, yo stabilize l aprè 5, 6 èdtan, epi yo voye l lakay li, li rantre lakay li byen, li fè yon videyo pou l rasire zanmi l yo, kretyen yo, ke li anfòm kounye a, malèz la pase. Epi bon, li rete lakay li ap repoze l, men ozanviwon de minwi, madanm ni te konstate malèz la te retounen, epi c'est alors ke pran ni kouri lopital avèk li, e se nan moman sa li vin etenn. Donk, pastè Gérald Bataille, tout moun konnen an plas li nan sosyete a, se yon pèt m kapab di pou Ayiti, pou kominote pwotestant la e pou lemonn tou. Pastè Gérald Bataille, doktè Gérald Bataille, se te yon lidè menm a dimansyon entènasyonal. Pastè doktè Gérald Bataille, li te fonde misyon Eglise de Dieu des Premiers Chrétiens. Kote li te yon 18 egliz. Misye te fòme, te fonde òfelina Emmanuel. E la, òfelina sa, misye fè yon pil travay, fòme dè jèn. E mentnan, anpil ladan yo, se inivèsitè k ap travay nan menm enstitisyon kote l ye. An 85, misye te fonde kolèj e Avenisi, misye fonde kolèj Okay. E an 2012, misye fonde inivèsite Avenisi, ki genyen 5 opsyon ladan, 6 opsyon ladan li, donk mwen menm, m se sekretè jeneral inivèsite sa. Donk vwala, se yon sitwayen, nou konnen pozisyon pastè Gérald Bataille pran nan peyi li. Donk vwala, se yon okazyon tou pou n pwofite prezante kondoleyans nou a tout manm fanmi, legliz li e tout zanmi nou yo, nou tout konnen ki enpak ki yon pèt konsa genyen pou nou. Wi, doktè Gérald Bataille li lèse nou. Wi, pastè Gérald Bataille, doktè Gérald Bataille, li lèse nou. E nou aprann li te genyen 63 an, se sa? Non, non, 69 an, 69 an. Se trè jèn, menm si yon moun wè bab li blanch, men se trè jèn, 69 an, se ankò mwens parmi les robustes. La Bib di pou nou mouri a 70, se pou les plus robustes à 80 ans. Donk se a 69 an qu'il est parti. Wi, 69 an, li fèt 8 janvye 1954. Egzakteman, Fonfrèd, Fonfrèd nan Sid. Misye te gen yon lisans an syans de ledikasyon, te gen yon metriz an lidèchip e yon doktora an divinite. E li te marye 2 fwa e papa 8 pitit. Wi, wi, papa 8 pitit, don yonn nan adoptif. Wi, se sa. Se sa, aprè lanmò premyè fanm ni, misye te konvole an segond nòs. Wi, se sa. E nan temwanyaj, m kwè nan yon entèvyou li te bay Pierre Renel e nan yon atik tou n ap li sou Trip Foumi, li di ke li kòmanse ministè li a laj de 16 an. Wi, dayè, non sèlman ministè a laj de 16 an, swivan apèl li, dayè, anpil timoun, anpil moun pa konnen, lè yo ap pale de Kafou Gérald Bataille, yo pa menm konn si Gérald Bataille sa a te ankò vivan, te ankò prezan. On lè ke mwen, li t al preche legliz mwen, lè nou ap prezante moun yo Gérald Bataille, y ap mande ki Gérald Bataille, men lè w ap aprann yo, se pa toujou fasil pou w jwenn on moun ki vivan, se pou montre enpak doktè Gérald Bataille nan kominote li, nan zòn kote li ye. Se pa toujou fasil pou yon moun ki vivan pou jwenn yon zòn pot non l e ki gen tout anplè sa. Donk Gérald Bataille, sa k fè l pase de prezantasyon. Menm si yon moun pa t konn pèsonaj la, men non an tout moun konnen l. Kafou Gérald Bataille, se de Gérald Bataille sa n ap pale pou tout moun k ap tande nou. Trè byen. Dakò. Donk, m pa konnen si w te raple, paske nan ti pale. pale nou te fè avan sa, e nan ti pale nou te fè egalman avèk pastè Sylvain Exantus ki te anonse nouvèl lan. Donk, li te soufri dyabèt, se sa? Wi, wi, li te dyabetik, li te un peu ipètandi tou, men vrèman, vwala, wi, li te dyabetik. Nou vle tout moun konnen sa, li te dyabetik, li te sou medikaman, li te pran anpil swen, men bon, malerezman, ce jour-là, sik la te rive près de 467, c'était assez haut. Et bon, voilà, le coup fatal est porté. Voilà. Ebyen, mèsi anpil. Dakò, mèsi, mèsi, Dieuseul. Nou swete kondoleyans a tout moun ki afekte. Mèsi byen. Wi, kondoleyans ak tout fanmi pastè Gérald Bataille ki mouri lannwit yè swa pou louvri maten an, swat 1 è maten an, li te genyen 69 an. Wi, L'église des premiers chrétiens, l'église de Dieu des premiers chrétiens, wi, se sa. Donk, pastè Bataille ki li menm te toujou nan mouvman, nan patisipe nan mouvman leve kanpe kont prezidan Jovenel Moïse, ki ansanm toujou, ansanm avèk pastè Gérald Forge, mesye yo toujou ansanm. Donk, pastè Bataille ki mouri maten. Bon, kite m di bonswa avèk tout moun k ap gade nou, tout moun ki ap swiv nou. Ou konn ki moun sa deja. Pou ou menm ki te legliz la, ou konnen apre sèvis, m te oblije ale lopital Benameuse akoz yon ti malèz. Gen anpil bagay k ap di, men m vini la pou m di w li fè 4 è omwen 44 minit kounye a. E jodi a se dimanch li ye, le 10 septanm. Tout presizyon sa yo se pou montre w pa gen anyen fake ladan. M la gras a Dye, mwen trè byen. Se te yon ti malèz ki te vini akoz sik la ki te 467. Konsa, donk, aprezavwa m pase anviwon 5 è de tan nan Bènameuz, nan ijans, epi koulye a la, m kapab di w m lakay mwen. M trè byen, gras a Dye, e pa enkyete w, nou la pi rèd, pa la gras de Dye, n ap afwonte tout sa nou pa kapab simonte ansanm avèk fòs pa nou. E tou sa, se sewòm nou te pran, epi men mak la, tou sa. Epi, bon, nou vle di w nou byen. Nou lakay nou, e doktè a voye m vini, e nou trè byen pa la gras de Dye. Kenbe la, pa lage, baw.